Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Deja m ap di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la. Epi ou menm ki poko fè sa, tou pwofite fè sa. Epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo ke nou menm nou lage. Pèsonaj nou pral aprann de li jodi a se Blondy Ferdinand, gade videyo a jiska lafen pou kapab aprann anpil bagay de pèsonaj sa. San m pap ajoute anyen ankò ann antre nan detay yo. Blondy Ferdinand ki fèt le 4 out 1983 nan lopital Chansrèl Pòtoprens, li grandi nan yon zòn nan kapital la ki rele Kafou Fèy. Aprè etid klasik li, li te etidye syans ekonomik, men depi l te tou piti li te renmen chante. Akoz paran l te vrèman kenbe l di, li pa t ka evolye nan domèn sa a. Li te oblije oryante l vè teyat, e an 2003 li ta pral fè aparisyon li kote l te jwe premye wòl enpòtan li nan yon fim ki rele I Love You Anne kote l te gen tou senpleman 16 an. Nan menm ane 2006 lan, Blondy Ferdinand ta pral kite Ayiti pou l te pran direksyon Lèzetazini pou l t al jwenn manman l. Se byen domaj li t ale tou ansent. E lè manman l t aprann li ansent, sa te vrèman bay manman an pwoblèm, li te sezi anpil. Daprè enfòmasyon Blondy Ferdinand bay nan yon entèvyou, li di ke yo te tèlman kenbe l di, li pa t ka gen mennaj, otomatikman li gen mennaj, li te tou ansent. Manman m pa t konnen. Manman m pa t menm konnen m te gen mennaj, paske m se yon moun ki gen mennaj nan ta, nan laj ta vrèman. Paske jan m te leve an Ayiti, jan yo te leve nou, yo leve nou tankou ti bèt, menm zanmi nou pa t konn genyen, nou pa t konn, yo pa t elve nou kòmsi nan yon sans. So m vin gen mennaj nan ta, epi lè m gen mennaj, m plonje sou mennaj la tou. Nan moman m ap pale la a, Blondy Ferdinand ki deja gen 2 pitit, yon pitit fi ak yon pitit gason. Li marye an 2010 avèk Yves Jean Louis, dèfwa lè l ap fè videyo live, li toujou prè pou l moutre mari l. Youn nan pi gwo dezi Blondy Ferdinand te genyen pandan l t ap grandi, se te reve gen gwo dèyè. Pandan l ap viv Lèzetazini, li refè kò l. Pandan l te nan yon entèvyou avèk yon jounalis, jounalis lan te poze l kesyon kisa piblik la panse de li, li te reponn li granmoun, li gen dwa pou l fè sa l vle ak kò l. Sa fè m toujou di mari m, mwen toujou di nenpòt moun, zanmi, fanmi ki nan vi m, mwen pa viv pou m fè moun plezi. A mon âge, mwen gen 36 ans, m pa ka viv pou m fè Guy Wewe. M panse w pi gran pase sa. Yo toujou di sa Bondye sere pou ou lavalas pa ka pote l ale, Blondy Ferdinand ki te renmen chante depi l te tou piti, li vin rankontre avèk yon atis yo rele J-Beatz, yo vin fè yon kolabo, yo fè yon mizik se renmen m renmen w. Avèk mizik sa Blondy Ferdinand vin parèt sou sèn mizikal la e se menm mizik sa ki fè Blondy Ferdinand tounen Ayiti aprè 12 an. Aprè mizik sa Blondy Ferdinand tou lanse l nan HMI lan kote ke l fè plizyè lòt mizik. Blondy Ferdinand pa tou senpleman yon aktris ak yon chantez, li se yon fanm ki konn fè biznis. Li itilize rezo sosyo tankou Facebook ak Instagram pou l kapab vann pwodui li yo. Nou konnen nan lavi gen moun k ap renmen w, gen moun ki p ap renmen w. Blondy Ferdinand gen anpil moun ki pa renmen l, se konsa tou l gen anpil moun ki renmen l. Ebyen se la nou mete yon fen nan videyo a. Mèsi ak ou menm ki te pran tan, ki te gad videyo a jiska lafen. Deja, ou menm ki deja abòne, m ap di w mèsi. Ou menm ki poko fè sa, tou pwofite fè sa, se konsa w ap ankouraje nou ap travay la. Epi pa bliye like epi pataje. M ale, n a wè ankò nan yon lòt videyo.